Egzòd 3. Moyiz te konn gade bèt bòpè l, Jetwo, prèt Madyan an te genyen yo. Pandan li t ap mennen bèt yo al sou bò lwès dezè a, li rive bò kot mòn Orèb, mòn vrè Dye a. Lè sa a, zanj Jewova a parèt devan l nan yon flanm dife nan mitan yon pye pikan. Pandan l kontinye ap gade, li wè pye pikan an gen dife ladan l, men li pa boule. Lè Moyiz wè sa, li di, Ban m al gade bagay dwòl sa a, ban m al wè poukisa pye pikan an pa boule. Lè Jewova wè l ap pwoche pou l gade, detan l nan pye pikan an, li rele l, li di, Moyiz! Moyiz! Epi Moyiz di, Men mwen. Epi Bondye di l, Pa pwoche pi pre. Retire sandal nan pye w, paske kote w kanpe a se yon kote ki sakre. Bondye di l ankò, Mwen se Bondye zansèt ou yo, Bondye Abraram, Bondye Izarak ak Bondye Jakòb. Lè sa a, Moyiz bouche figi l, paske l te pè gade vrè Dye a. Jewova di l ankò, Vrèmanvre, mwen wè tray pèp mwen an ap pase nan peyi Ejip, e mwen tande yo k ap rele osekou akoz moun k ap fòse yo travay di yo. Mwen byen konnen jan y ap soufri. M ap desann pou m vin delivre yo anba men Ejipsyen yo e m ap fè yo kite peyi sa a. M ap mennen yo nan yon gwo peyi ki gen bon tè, yon peyi kote lèt ak siwo myèl ap koule. M ap mennen yo nan tèritwa moun Kanaran yo, desandan Èt yo, Amorit yo, Prezit yo, Ivit yo ak moun Jebis yo. Mwen tande pèp Izrayèl la k ap rele osekou. Mwen wè jan Ejipsyen yo ap toupizi yo e jan y ap fè yo travay di. Kounye a, vini m voye w kote Farawon pou w fè pèp mwen an, Izrayelit yo, kite peyi Ejip. Men Moyiz di vrè Dye a, Kiyès mwen ye pou m al pale ak Farawon e pou m fè Izrayelit yo kite peyi Ejip? Lè sa a, Bondye di l, M ap avèk ou. Men sa m ap fè k ap montre se mwen ki voye w. Lè w fin fè pèp la kite Ejip, n ap vin sèvi m, mwen menm vrè Dye a, nan mòn sa a. Men, Moyiz di vrè Dye a, Ann sipoze m al kot Izrayelit yo, mwen di yo, 'Bondye zansèt nou an voye m kote nou', e yo mande m, 'Ki jan l rele? Ki sa m ap reponn? Lè sa a, Bondye di Moyiz, M ap tounen sa m chwazi tounen. Mete sou sa, li di l, Men sa w ap di Izrayelit yo, 'M ap tounen voye m kote nou. Apre sa, Bondye di Moyiz ankò, Men sa w ap di Izrayelit yo, 'Jewova, Bondye zansèt nou yo, Bondye Abraram, Bondye Izarak ak Bondye Jakòb la, voye m kote nou. Se non sa a m ap toujou genyen. E jenerasyon apre jenerasyon, se nan non sa a pou yo sonje m. Kounye a, al rasanble tout ansyen ki nan pèp Izrayèl la, epi di yo, 'Jewova, Bondye zansèt nou yo, Bondye Abraram, Izarak ak Jakòb la parèt devan m e li di m, Mwen wè nan ki sitiyasyon nou ye e mwen wè sa y ap fè nou pase nan peyi Ejip. Se sa k fè m ap delivre nou nan soufrans nou ye anba men yo a, e m ap mennen nou nan tèritwa moun Kanaran yo, desandan Èt yo, Amorit yo, Prezit yo, Ivit yo ak moun Jebis yo, yon peyi kote lèt ak siwo myèl ap koule. Se sèten y ap koute w. Epi, ou menm ak ansyen ki nan pèp Izrayèl la, nou pral kot wa peyi Ejip la, e n ap di l, 'Jewova, Bondye Ebre yo, te pale avèk nou. Tanpri, kite nou vwayaje pandan 3 jou nan dezè a pou n al fè sakrifis pou Jewova, Bondye nou an. Men, mwen menm, mwen konnen byen wa Ejip la pap kite nou ale toutotan mwen pa fòse l fè sa. Se sa k fè mwen pral oblije leve men m pou m frape peyi Ejip ak yon seri aksyon estrawòdinè mwen pral fè nan mitan l. Apre sa, wa a voye nou ale. M ap fè pèp mwen an jwenn favè Ejipsyen yo, e lè nou prale, nou pap soti de men vid. Chak fi dwe mande vwazin li ak fi ki abite lakay li bagay ki fèt ann ajan, bagay ki fèt ann ò, e yo dwe mande yo rad. Nou dwe mete yo sou pitit gason ak pitit fi nou yo. Konsa, n ap piye Ejipsyen yo. Egzòd 4. Sepandan, Moyiz di, Bon, e si yo pa kwè m e yo pa koute m? Paske, se sèten y ap di, 'Bondye pa t okenn parèt devan w. Lè sa a, Jewova di l, Ki sa w gen nan men w la a? Li reponn, Yon baton. Bondye di l, Lage l atè. Li lage l atè e baton an tounen yon sèpan. Lè Moyiz wè sa, li kouri pou li. Jewova di Moyiz, Lonje men w pran sèpan an nan ke. Li lonje men l, li pran sèpan an e li tounen yon baton nan men l. Apre sa, Bondye di l, Konsa y ap kwè Bondye zansèt yo a, Bondye Abraram nan, Bondye Izarak la, Bondye Jakòb la te parèt devan w. Epi, Jewova di l, Tanpri, foure men w anndan rad ou. Li foure men l anndan rad li, lè l rale men l, men l te gen lèp. Li te blan tankou nèj. Epi, Bondye di l, Foure men w anndan rad ou ankò. Li foure men l anndan rad li, lè l rale l, men an te geri. Li te retounen vin tankou rès kò l. Apre sa, Bondye di l, Si yo pa kwè w, oswa yo pa koute w apre premye mirak la, y ap kwè w apre dezyèm nan. Men, si apre de mirak sa yo, yo toujou pa kwè w e yo pa vle koute w, lè sa a, w ap pran yon ti dlo nan Rivyè Nil la, w ap vide l atè e l ap tounen san. Apre sa, Moyiz di Jewova, Eskize m wi, Papa, men, pale pa yon bagay ki fasil pou mwen. Se konsa m ye depi lontan. E menm apre w kòmanse pale ak sèvitè w la, sa pa chanje, paske bouch mwen lou e lang mwen lou. Jewova di l, Kiyès ki bay lòm bouch, oubyen kiyès ki fè moun ka pale, oubyen ki fè yo soud, ki fè yo wè byen, oubyen ki fè yo avèg? Èske se pa mwen menm, Bondye? Bon, ou mèt ale kounye a. M ap avèk ou lè w ap pale, e m ap fè w konnen sa pou w di. Men, Moyiz di, Eskize m, Jewova. Tanpri, voye nenpòt lòt moun ou vle. Lè sa a, Bondye vin fache anpil kont Moyiz e li di l. E frè w la Aawon, Levit la? Mwen konnen li konn pale byen. Epitou, men l sou wout ap vin rankontre w kounye a. Lè l wè w, kè l ap kontan. Se pou w pale avè l. Se pou w fè l konnen sa m te di w yo. M ap avèk ou e m ap avèk li lè n ap pale. M ap fè nou konnen sa pou nou fè. L ap pale ak pèp la pou ou. L ap tounen pòtpawòl ou e ou menm w ap tankou Bondye pou li. Ou prale ak baton sa a nan men w e w ap fè mirak yo avè l. Kidonk, Moyiz tounen kot Jetwo, bòpè l, li di l, Tanpri, kite m ale. Mwen vle tounen kot frè m yo ann Ejip pou m wè si yo la toujou. Jetwo di Moyiz, Ale anpè. Apre sa, pandan Moyiz Madyan an, Jewova di l, Retounen ann Ejip, paske tout mesye ki t ap chèche touye w yo mouri. Vrèmanvre, Moyiz pran madanm li ak pitit gason l yo, li mete yo sou yon bourik e li pran wout pou l retounen nan peyi Ejip. Mete sou sa, li pran baton vrè Dye a avè l. Annapre, Bondye di Moyiz, Apre w fin tounen ann Ejip, se pou w fè tout mirak mwen ba w pouvwa fè yo devan Farawon. Men, m ap kite l fè tèt di. Li pap voye pèp mwen an ale. Se pou w di Farawon, 'Men sa Jewova di, Izrayèl se pitit gason m, premye pitit mwen. Voye pitit gason m nan ale pou l ka sèvi m. Si w refize voye l ale, m ap touye pitit gason w lan, premye pitit ou a.